Bonswa, bonswa. Bonswa tout moun. Bonswa Darla, la sè Darla. Nou byen kontan rejwenn ou ankò. Mèsi paske ou mete w disponib pou nou menm. Mèsi a tout moun ankò yon fwa ki branche emisyon sa. Darla, kiyès ou ye? Dabò la sè Darla. Poukisa ou rele tèt ou la sè Darla? Èske ou se yon pwotestan? Nan ki tip de legliz ou mache? Bonswa, bonswa tout moun. Donk, la sè Darla se yon non ke mwen menm m kite l fè wout li paske li konn poukisa li la. Wè, m se yon pwotestan, men se pa paske m se yon pwotestan ki fè m pote non la sè Darla. Ok, men pou sa w chwazi l pou pèsonaj ou. Donk, toudenkou, m leve yon bon jou, m mete la sè Darla avè l mwen m fè it. M kite l. Waw. Enben, sa m ka di, amèn. Priyè a moute, gras la desann. Wi. Èske w santi w beni? Yeah, m santi m beni. Ok. Kounye la, tout moun wè w w ap fè hit, ou abite Chili, men kounye la ou Sendomeng, nou tou pase men nou kenbe w la pou n fè ti emisyon sa. Epi, kòman sa ye Chili? Èske w ap byen pase? Byen pase, m pa ka di ke m ap byen pase. Donk, n ap fè efò, gras a Dye, depi nou gen lasante. Nou kapab di n ap byen pase. Bon, m pa itilize mo byen pase. Gras a Dye, m anfòm. Ok. Mentnan, ou pral pale nou de eksperyans ke w te gen Chili. Kòman sa te ye? Mwen menm tou, m t al Chili an 2018, m t al fè on semèn. Kote ke m te resevwa yon plak, kòm m te fè yon dokimantè, se te Chili a tout prix, ke Valéry Numa te fè, ke mwen m t al filme epi m te fè montaj. Se te grenn dokimantè ki fèt sou Chili. Epòk sa, an 2018, m te fè eksperyans an Chili, m fè yon pakèt tan nan avyon. Epi lè m desann, m te desann nan otèl Marriott, men m t ale nan geto yo, m ale legliz, m ale Kole Kola, m konnen ki pi popilè pou Ayisyen yo e Brezil, e Chili. M wè anpil bèl kote Chili. Lè m te fèk desann, bagay sa yo te gen nan avyon an. Depi w desann nan wè, bon, dayè depi anlè ou wè yon pakèt limyè, ou di waw! Lè w pase sou tèt Pewou, ou wè kèt men, ou wè yon bèl peyi. Epi lè w desann nan èpòt la pou w al nan otèl la, ou wè se yon pakèt bèl bagay. Men tou m t ale kote ki gen, ki te trè lèd, trè sal. Ou konprann? Donk m al vizite tout kote sa yo. Tout kote, tout kote gen, pa gon peyi ki pa gon kote ki sal, yon kote ki bèl. Wi, jisteman. Men tan m t ale legliz tou, m te wè anpil, anpil Ayisyen nan legliz la. Se te premye fwa m tande non sa, a su nombre, a su nombre, sa se m tande legliz la. M vin isit tou, Sendomeng, m tande a su nombre sa, bagay sa yo. Bon, bon, glwa a Dye, nou te fè yon trè bèl dokimantè. Kounye la, la sè Darla pral pale nou de eksperyans ou. Ok. E Chili, kòman sa te ye? Men avan, ann pran yon ti poz. Bon, nou tounen ankò avèk la sè Darla. Kounye la, nou prale bokou pli pwofon. Sa k kache dèyè w? Dèyè non sa, dèyè pèsonaj sa, dèyè pèsonaj a plis de 150 000 followers la. Kiyès ki dèyè? Ben, dèyè la sè Darla gen yon fanm fòt, yon fanm ki kwè nan travay, yon fanm ki toujou ap goumen pou sa l vle. Yon fanm ki pa janm dekouraje fasil. Pale nou de eksperyans ou a Chili, nan Chili, kòman sa te ye? Èske l te bon, movèz? Kòman antre a te fèk ye? Lè w te fèk antre, kòman sa te ye pou ou? Men lè m te fèk antre Chili, sa pa t fasil paske m antre nan yon peyi kote ke m pa gen manman, papa, frè, sè, m pa t gen pèsonn. Donk se yon zanmi, se yon manman m ki te voye m Chili. Men se yon zanmi ki te resevwa m. E apre yon, m ka di yon 3 semèn, Zanmi an te chwazi mete m deyò lakay li a minwi. Kote ke m pa t konn pale espanyòl, m pa gen lòt kote pou m ale, m pa konn okenn moun nan peyi an, m pa konn anyen. E pou sa l mete w deyò? Ben m pa konnen. Ki motif li ba w? Li just di w mete w deyò lakay mwen? Wi, li di konsa ke li pa ka kenbe m ankò, bagay sa yo, kòm m di m gen zanmi m Santiago, ale ale Santiago, paske. Alò, n ap pale de Santiago, Chili. Yeah, egzakteman, paske li pa t rete Santiago, li te rete yon zòn ki rele Colina. Epi. Non, atann, ou ale twò vit. Poukisa? Èske li te gen yon moun nan kay la ki te enpeche l rete? Ben, m pa konnen si se madanm li. Li te gen madanm nan kay la? Yeah. Li t ap viv avèk madanm li, sè l, frè l. Madanm nan twouve ke ou de two nan kay la, swa pa egzanp fason ou konn abiye, petèt te bay pwoblèm? Non. M pa t konn abiye egzajere. Lè fini ankò tou m pa t janm bay mesye yon espas kòmsi pou madanm li ta remake yon bagay. Ok, lè l di w mete w deyò kounye la, kisa w di manman w? Kòmsi manman w te voye w lakay li. Ok, premyèman m pran malèt mwen, m soti, epi aprè, mwen m se jan de moun ki renmen konvèse avèk moun, kòmsi ki, m trè ouvè. Donk m toujou kòmsi ap chache ranje chita m. An ka ou si yon bagay pase pou m gentan gon kote pou m apiye. Egzakteman. Lè mwen fèk vini an, lè m kwaze avèk kèk Ayisyen nan kamyonèt, nan ba, e pa kamyonèt non alò, nan bis, m make sure ke m konvèse avèk yo, m pran nimewo telefòn yo. Ok, m te pran nimewo telefòn yon mesye, toudenkou m rele mesye an, m eksplike l sa, vrèman vre li vin chache m. Men se yo de ki t ap viv nan yon sèl chanm. Imajine w byen, m pa konn anyen, m pa konn anyen de moun yo. Ok, 2 jenn gason nan yon chanm, m oblije se lakay yo m ale. E moun sa yo pa fè m konfyans paske yo just sote sou mwen. Ou konn nan peyi etranje, Ayisyen pa fè Ayisyen konfyans. Yo just sote sou mwen nan maten, gran bonè a 5 è ou menm, fredi. Dakò, m pa konn kote m prale. Moun yo di ke ok, m ka toujou vini lè swa m vin dòmi, donk yo pral travay, yo pa ka kite m nan kay la pou kont. Kounye a se degaje m, m met kò m deyò. Yo pa bezwen konn kote m prale. Se degaje m met kò m deyò, al fè ti tan an deyò, epi aprè antre vin dòmi. Donk gras a Dye, m te gen yon ansyen zanmi mwen ki te konn vin chill ansanm avèk mwen lakay mwen pandan m te Ayiti, fason ke li te konn wè m. M panse m se yon moun ki trè ouvè. Tout sa m genyen se pou mwen. Ok? Fason ke m te konn akeyi l lakay mwen lè li vini, li vini epi li di, oh ou menm ou nan lari, bagay sesi, kòman ou fè pa tcheke, ou pa konnen m te la? M di, ah m pa t konnen, m pa konn nan ki bò w te ye, m pa t gen kontak ou bagay sa. Li di ou pa t avè m, ou pa ka ret deyò dèy la. Epi vrèman vre, depi lò a, bon, m ka di lavi m pral kòmanse chanje. Men, e, atan, ou on ti jan kouri twòp. De mesye yo, e, yo pa t nan mande w fanm? Ah, te gen youn ki te derespekte m. Te gen youn ki te derespekte m. Ou bezwen derespekte. Paske te gen youn ki te di konsa ke si pou l ban m fè m jwenn travay, epi travay la ankò se bagay nan jaden wi. Se pa bon travay kòmsi ou ka di ok ban m di netwayaj non. Se al keyi fwi bagay sa yo. Like li di pou l fè m jwenn travay paske gen yon afè bagay kontra. Se alèd de kontra ou pral jwenn papye. Epi depi ou fin gen papye tou, epi ou konn pale lang lan, m kapab di tout bagay ap ok pou ou. Donk li di pou l fè m jwenn travay epi pou yo ban m kontra ou pou m ba l, fò m kouche avè l. Epi sa w ap gade tip de nèg la. Yo m santi m vekse. Epi m ba l 2 souflèt lakay li a. Nan 2 mesye yo? Yeah, se pa sa ki te resevwa m lakay li a non, zanmi l lan. Ok. Se zanmi l lan. Like, m bay mesye a 2 souflèt cheri, m di pa janm ranse avè m ankò epi m pran malèt mwen. Non, m pa t pran malèt mwen non, aprè on semèn, m vin pran malèt mwen. Alò, 2 souflèt? Wi. Paske li manke m respè. Men li pa t remèt ou l. Pou l te remèt mwen? Hey, je m kale mwen. M kite Ayiti, a je m tou kale. Kèlkeswa m rive, pa gen kote m p ap ka viv. Kèlkeswa kote m rive, m ap ka viv. Donk, li ta fè m sa. M t ap chache, m chache kote yon Ayisyen ye, epi m tonbe kriye, m ba l chèf la, cheri m nan. M montre l ke m pa egare, ou konprann? Depi lè a, l ban m respè tou. Gon lè, m al kote l lan, epi gon yon jenn gason k ap ranse avè l, li di, ah, tifi sa w ap ranse avè l, pitit. Kòmsi respè a tou rete, ou konprann? Alò, misye sonje souflèt la. Epi sa make l pou lavi. Yeah. Epi, jan m di w lan, jenòm lan vin aksepte m lakay li. Lòt moun yo vin gade m tankou fanmi yo. Alò, sa fè twazyèm fwaye ki resevwa w. Twazyèm kay. De, sa ba w de. Non, e kay ou te fè. Wi, non, lòt kote a, m pa t fè anpil jou. M ka di m te fè yon de jou, yon de jou. Ki lòt kote w ap pale? Premye kote a? Non, kote ke. Dezyèm kote a? Kote ki te ba w kalòt la? Ahan. Ok. De jou? De jou, m pa t fè anpil tan. Wi, men kòman w te fè manje si moun yo ale nan travay yo? Oh, men se sa, ou konnen m pale ak timoun, lè m rive m chita sou plas la, gen Ayisyen k ap koze, mennen m nan restoran, ban m manje. Ou konprann sa m di w la? Epi bon, m pa konnen, se yon gras tou. Bondye toujou fè pwovizyon mete pou mwen yon kote. Depi m al yon kote, m pa di m p ap soufri non, men m p ap soufri pou lontan. Bondye toujou rezève yon ti pwovizyon pou mwen. Bon, m pa konnen. Ok, pale m de twazyèm fwa ke sè w la vini. Ok, twazyèm fwa a, bon, se lakay mwen, m kapab di ke moun yo pran m tankou ti sè yo, yo renmen m, yo dolote m. M te konpòte m tou kòmsi yon fason pou m te ka viv. M te kòmsi, m pa bezwen kite yo di m lave sa pou m lave sa, lè m leve m pa bezwen di yo pou m pase twal mouye pou m pase twal mouye. Se mwen k ap mande. Egzakteman. Okontrè se mwen k ap di. Pandan n ap sot Ou pa jan, ou pa jan de fi lè w rive yon kote, lè w leve se kòd wifi w ap mande. Egzakteman. Olye pou w mande bale. M mande bale epi m ap di konsa, nou pa, kòm nou al travay nou va fatige, bon m fè ti manje a pou nou. M konn fè manje wi, bagay sa yo. Oh yo, yo di, ou si ou konn fè manje? M di, oh wi, m konn fè manje, bagay sa yo. Lè m vini vre, yo di, oh, pa mal, bon bagay. Ah, felisitasyon ma chérie. Lave, oh, lave, oh, pa gon kote m pa ka viv. Pa gon kote m. E sa fè si yon moun ba w kote m wè w pa kaka, m di, ah, ou pa vini pou viv. Paske mwen lè m ba w kote yon moun, kòmsi m fè w santi ke si m pa ba w kote w, w ap regrèt, e si m pa ba w kote w, w ap sonje m. Ou konprann? Donk, se foubi ti chodyè yo pou yo. M pa t egare. M tou m pa t pran avyon pou m te rete. Men depi moun nan ba w kote pou w dòmi, epi moun nan ba w respè a, l ap ede w fè dè rechèch, mennen w al regle bagay papye, fè dis, fè dat, donk moun nan pa manman w, li pa papa w. E nan peyi etranje, pa tout moun ki resevwa moun lakay yo. Donk ou sipoze bay respè a nan fason w kapab. Depi lè m antre kay moun yo, yo konnen m p ap travay, yo pa janm mande m kòb bil, kòb sesi, kòb sela, bò, tandiske kòb pòch mwen te nan men m. Jiskaske m repran kòb pòch la, m voye lòt bò. M voye Ayiti. Donk ou konprann? Ok. Sa vle di ke tèlman kòmsi m ba yo sèvis. Yo vin pa jwenn espas pou y ap mande m kòb vrèman. Ok, men kòman w fè vin sòti tèt ou e. Ba, pou m sòti tèt mwen, menm moun sa yo te gon jenòm, yo te konnen, yo tèlman wè m bon timoun, jenòm la tou se yon bon moun. Se yon bon timoun tou, trè saj. Donk yo te prezante m jenòm lan, bagay sa yo, epi, ben, renmen vin fè. Imajine le rès. Non, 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 m pa imajine le rès. Sa se ti koze pa nou ke n ap pataje avèk piblik la. Pale nou de tout. Ben wè, aprè, m vin renmen ansanm avèk jenòm lan, mwen vin kite Santiago, mwen al abite, men nou, non, m pa t al abite ak jenòm lan. Mwen al abite andeyò peyi an paske mwen t al travay andeyò pou m kapab jwenn papye. Paske nan Santiago li te vin yon ti jan difisil. Kontra ke yo te fè m jwenn achte an, li t ap ban m pwoblèm. Papye m pa t vle sòti. Donk m oblije fè yo rechasa dosye sa nèt, kòmsi elimine l nèt, epi retounen poste. Pou m te jwenn lòt kontra, fòk m te deplase Santiago ale nan yon lòt zòn. Apre, ou konnen, m vin gen ti mennaj lan, si m bezwen yon bagay kounye a, li kapab take care m, si m pa gen kòb, bagay sa yo ede m. Men, m te vin jwenn travay, apre sa, m retounen vin Santiago. Lè m vin retounen Santiago, yè m te ap viv avè l. Ok. E lè w pase premye nwit ou Chili deyò, kòman sa te ye? Oh, sa te vrèman di. Donk, ou pratikman dòmi nan lari? Non, m pa dòmi nan lari. M dòmi kot jennonm lan, men e kòmsi m pa t dòmi, paske m fè nwit lan, m rele manman m, m jwenn li, manman m fè tout nwit lan l ap kriye, li fè m pase li jennonm lan, di jennonm lan piga fè anyen, bagay sa yo, li pa gen pwoblèm pou l voye kòb bay jennonm lan, l ap peye jennonm lan pou nwit lan, an ke li ban m fè lakay li an, tou sa. M pa dòmi, m fè tout nwit lan blanch, epi a 5 è, Moun yo leve vrèman, yo ale travay epi yo tou fè m soti ansanm avèk yo. Ou menm, poukisa w pa t pèsiste pou w te rete anndan kay la? Non, paske m pa t santi m, m pa t santi m konfòtab. Non, ou pa t al travay avèk yo, ou ale sou plas, eksetera. Yeah, m ale sou plas Santiago, yon plas. M pran machin, yo menm yo, zanmi m nan te ban m yon kòb, epi tou m peye machin, m desann sou plas Santiago a. Lè m chita, m kwaze avèk kèlke moun, gen yon mesye ki envite m al manje, bagay sa yo. Yo just wè w konsa, yo di, waw, gade yon bèl bebe mwen envite w. Ou fèk vini, yeah. Ou fèk vini isit, konbyen tan ou genyen? Ou mèt a tout chans ou. Donk, m di w sa, Bondye toujou fè pwovizyon pou mwen. Ok. Mentnan, ou pa t kriye nan moman an? Wo, m te kriye. M te mande pou m retounen tou. M te di manman m konsa, si l pa fè m tounen, m ap touye tèt mwen, m ap bwè klò sou kont li, bagay sa yo, ok, manman m te di, ann ap banm sa. Moun pa granmoun de fwa, ann ale. M pa ka abandone Men, m vrèman pa fin konprann, kòman fè ou nan yon kay, ou t ap byen viv avèk moun yo, epi yo di w konsa, mete w deyò, m pa fin konprann ti pati sa. Ben, ben, pou mwen menm, petèt, kisa m ka di? Genlè se paske m pa t vle bay kòb pòch mwen an. Ah, te gen sa tou. Te gen sa paske m pa t vle bay. Paske si, epòk 2016, lè moun yo antre, te mèt se te fanm ou, depi yo vini yo tou pran ti kòb pòch la nan men w, yo gaspiye l avè w, bagay sa yo. Mwen. Poukisa w pa t vle bay kòb la? Kòman pou m te bay li an? M ap kontwole bagay yo monchè. Nan men ou antre nan kay la, fòk ou kontribye non. M bay ladan l, but m pa ka di m pral, m poko menm gen yon mwa mande m yon lòt 200 dola ankò, li pa make sense. E sèl mwen menm. Ok men. E m kontwole kay la, kay la pa, epòk sa kay la pa t menm vini yon bon 200 dola le mwa. Donk ou panse ke yo t ap pwofite de ou? E nou 5 ki nan kay la ankò. Ann divize l. Waw. Men poukisa se ou menm yo chwazi mete deyò menm? E pa sèl mwen menm non, an aprè menm moun sa vin met ni frè ni sè l deyò. Waw. Ouf. E m imajine ke mwen imajine manman w p ap viv bagay la men li. Li te fè l mal. Wi. An aprè m vin di ok, kounya tout sa k vin ap pase m ankò, m kenbe yo pou mwen, m pa eksplike l epi m di m granmoun, but ann ban m batay, ban m fokis. Bagay la se travay li ye, travay, kwè, fokis, gon rèv di ou vle a rive yon kote, ben. Ok, kounya pale m de ti mennaj la. Oh, ti mennaj la, hey. Ya, jan m di w lan, m kwaze avèk ti mennaj la, m vin deplase. Chak vandredi aprè midi, m desann fè wikenn ansanm avèk li, fè manje pou li, lave pou li, dòmi. Aprè, depi l fè dimanch swa, fòk m monte paske chak lendi, m al travay de lendi a vandredi. Misye te gen lòt fanm sou ou, non? Bon, m pa konnen. E kòman l fè vin kite? Ah, kòman m fè? Oh, m pa kite avè l lontan, non. M ka gon, m ka gon 6 mwa depi nou stop relasyon an. Kòman te fè kite? Ben, se ke nou pat ka kòmsi avanse vrèman, ou konprann? Paske m te nan mond pa m, li te nan mond pa l. Nan ki mond li ye li menm? Lè m pale de mond lan, kòmsi fil ide nou pa mache. Donk, li vle fè yon bagay, m vle fè yon bagay. Kisa l te vle fè ke w pa te. Gen, m kwè gen bagay ki pèsonèl. Alò, kisa ou menm ou te vle fè li menm ke l pa t dakò? Tankou, tout sa ke m mete devan l, li pa vle admèt. Ban m yon egzanp. Pa egzanp, m se yon fanm ki renmen biznis, ki renmen bwase. Donk, m di m gen tan pou m envesti. Li menm tou, m di l ann, li menm mete tan pou l envesti. Li di non, l p ap fè l. Like. Se jalouzi oubyen? Se pa jalouzi. Pou w avanse nan lavi fòk ou gen yon gason djanm dèyè w, but si pou yon gason avanse fòk ou gen yon fanm djanm dèyè w. Yon moun pa ka reyalize anyen nan vi l vrèman. Se de twa k pou met tèt ansanm. Se mwen ou menm, nou kontribiye epi nou avanse. Si m nan yon relasyon, se sèl mwen menm k ap try pou m fè this, pou m fè that. Epi lòt moun nan rete kòmsi rien n'était. Li pa make sense. Ok, men mentnan konbyen tan nou fè ansanm? Oh, but 4 ans. 4 ans? Oh, se yon gwo envestisman. Wi, 4 ans, 4 ans. Like, depi lè m rive Chili avè l m ye. Avè l m ye. E ou pa t janm te gen twonpe, bagay sa yo? Non. Non. But se, m kapab di se youn nan moun ke m fè plis eksperyans avè l. Ni nan fè sèks, ni nan tout bagay nèt. E li manke w? Oh, Dèfwa m miss li. Men nou pa ka rete, nou pa ka rete. Akoz de Like, m ap toujou di ke se yon moun ki fè byen pou mwen. Ok, m p ap janm bliye. Paske li fè pou mwen. Donk se li menm ki ede m avanse, ki fè m pa t lage tèt mwen nan de seri de bagay, ki te aksepte pote le bwa pou mwen. Menm si l te ban m yon grenn pen yon jou, men nan moman ke m te bezwen pen an, li te la. Ok, sa ka rive mwen pa ka viv avè l, men m pa gen anyen ansanm avèk li, li pa ènmi m. A ki sòt de tantasyon ou te ekspoze Chili? A ki sa? A ki sòt de tantasyon ou te ekspoze Chili? Refòmile kesyon an, paske m pa vrèman. Sa vle di ke kòm yon moun ki te vilnerab lè w rive lòt bò a, e ki jan de bagay ki te tante w, ki pou te fè w rive nan lòt bagay ki te pi wrong ke chemen ke w te pran avèk mennaj ou an? Non, pa gen anyen. Ki lòt altènativ ou te ka? Ki pou m te fè pou m te fè yon bagay ki lèd, yon bagay ki sal? Non, non. Paske m se yon moun m pa pè grangou. M se yon moun si m jwenn la pou m dòmi. Ki jan de pwopozisyon yo te fè w? Tout pwopozisyon se ke travay papye a, travay papye a. Se travay papye a. Tout nèg ou jwenn, ou bezwen travay pou jwenn, pou m ba w travay fò madanm mwen. Ou bezwen papye pou jwenn papye se madanm mwen. Se sa k fè m te oblije kite l, m te al travay andeyò. E andeyò m t al travay la, se nan pye bwa, keyi bwa, sesi sela. Bon, m pa t kyè. Paske m te di konsa ke m gen objektif, m ap fè tèl tan, tèl tan, tèl tan, epi dja. Èske m la ankò? Gade zong mwen kounya. Bèl zong k ap fè. Ti cheve k ap fè. Ok. Mentnan, kòman w imajine lavi w Chili san mennaj sa? Ebyen, se youn nan rezon ki fè m plis kòmsi ap pase. Paske, kòmsi m gentan konnen ke m pa ka avè l vre, si m lòt bò a, e m pa wè lòt moun ke li menm ke m te ka avè l Chili. Ou konprann? M pa wè lòt moun Chili ke m te ka avè l. Si se pa t li menm, bon, m pa wè lòt. E kòman w fè atenn 150, plis de 150 000 followers? Kisa w fè? Ben, moun yo renmen m. Kisa w fè pou yo renmen w? Nan ki aktivite? Ben, bon, kisa m fè? M fè moun griyen dan. Ok, donk ou nan komedi, ou nan sinema, kòman w fè antre nan sa? Ok, se le fè ke m gon zanmi mwen ki wè, lè sa m te gen 50 000 followers, zanmi mwen di m konsa ke, m gen, gade tout moun m genyen, poukisa m pa kreye yon chanèl YouTube? Men avan, gen anpil moun ki te konn ap fè feyton, ki konn ap envite m. M di, a mwen m pa nan bagay sa yo, bagay sesi, sela, bon, bagay. Epi vrèman vre, m koute l, m fè l. Nan bay telefòn mwen dwèt, m kreye chanèl la. Lè m gade m wè m fè yon ti videyo, oh, m wè tout moun ap kontan, oh, yo al abòne a chanèl la, yo bagay, m di, oh, il y a quelque chose. Ban m lanse m nèt, e poukwa pa? Epi y ap konseye m, y ap di konsa, oh, sa w fè a bon wi, kontinye konsa, sesi sela, men tèl bagay pou fè, men tèl bagay, men tèl bagay. Epi m vin pran feeling, epi mwen te gen talan sa kache lakay mwen ke m pa t konnen. Donk, ok, ou se yon fanm ki ekstraòdinè, ou gen chans ou, akonpaye de chans ou, ou kenbe tèt ou, jiskaske ou fè ou 4 an avèk yon nèg ki prèske pa egziste ankò de nos jours, en 2021. Kòman l pa egziste a? Prèske pa egziste. Li la, li la, but kòmsi se yon moun ke m pa ka viv avè l, but m te renmen anpil. Non, non, sa m vle di w ke jèn yo pa fè tout tan sa avèk moun. Ah wè. Bon, seryezman, paske bizarman, lè m vin sot Chili, m vin isit, mwen m te nan 2 mond diferan, mwen m te nan mond pa m, epi jan m tande jèn yo ap pale la, se kòmsi m pa t nan mond yo a menm non. Ok. Se nan yon lòt mond wi m te ye. Èske gen posiblite pou tounen avèk mennaj sa? Non. Paske m ba l twòp chans nan vi m. M te vle l vrèman. M te vle avanse avè l, m te vle fè yon bagay serye avè l. Kòmsi, pou mwen menm, li ta sipoze dènye moun ki nan vi m. Paske m te prè a tou pou li. Like li pa konprann sa. Ciao bébé. E ki nèg ki gen chans sa kounye a? Oh, ki nèg ki gen chans? Alò, m ap tann nèg ki vle chans la. M la, men bebe a manman. Pale nou de Ayiti, lè w te Ayiti, kòman sa te ye? Lè m te Ayiti, kòman sa te ye? Ben, lè m te Ayiti, m leve, m se pitit manman m te plis renmen, paske se youn nan pitit ke manman m fè anpil, pil efò, paske papa m abandone m depi lè m gen 2 zan. Li divòse avèk manman m, yo te marye, epi se manman m leve ki ap fè tout bagay pou mwen. Donk, m pa konn si se paske manman m te renmen papa m, epi papa m vin kite. Se sèl mwen menm ki fwi lanmou an, kòmsi tout sa ke l ap fè, li toujou mete m nan pozisyon pou m jwenn tout bagay. Ok? Byen ke te gen move moman k pase, paske kay manman m, m raple kay manman m pran dife 2 a 3 fwa. Ayiti? Te gen epòk m te konn leve, se marinad n ap manje, de lendi a samdi. Men gras a Dye, Bondye pa t kite sa pou tout tan. De lendi a samdi? Wi, marinad, paske tout bagay li boule. Ya, manman m, manman m, genlè bò kot manman m pran. Paske manman m se yon fanm, li fè tout bagay. Donk, kòman nou te fè remonte pant lan? Paske manman m se yon girl ki kòmsi like, ki strong. But, depi li jwenn 10 dola, 20 dola, 30 dola, depi l ap fè komès avè l, yon ti kado wè la, li monte. Li pa bezwen anpil kòb pou l brase. Ou konprann? E kisa ki te pouse w ale Chili? Èske se menm mizè sa yo? Non, se pa menm mizè non. Se ke m te jije l bon. Se mwen ki premye pitit manman m, m gen ti frè, m gen ti sè. Jan ke m wè Ayiti ap dewoule an, li pa bon pou mwen, pa gen avni vrèman pou jenès la. Fòk m fè fanmi m viv de seri de bagay mwen menm menm si m potko viv yo, epi m met kò m deyò. Men se pa lamizè. Mezanmi. Donk, ou te konn jwenn de pwopozisyon endesan ann Ayiti? Ayiti? Non. Eksperyans marinad chak jou a, kòman, kòman sa te ye? Wi, jisteman. Eben, aprè yo fin boule, yo fin boule biznis manman m. Ti sa l gen nan men l, li t ap sere l pou l te peye lekòl, paske mwen m te lekòl, ti frè m nan te lekòl. Ok? Donk, vin rive yon moman ke li pa gen ase vrèman nan men l. Kounye a nou oblije ap agwenta jiskaske manman m met kò l deyò. Epi, se konsa. E, nan moman sa ou pa t gen mennaj Ayiti? Non, timoun m te ye mezanmi. 96 wi m fèt. Oh, ok. Timoun m ye. E kounye la ou se yon atis, ou jwe feyton menm jan avèk tout lòt atis ki jwe feyton yo kounye la, ki, kòman ou eksprime fòs ou? Èske ou estime ke ou nan nivo 5, 10, 15, 20? Pou mwen menm, m nan nivo 10 wi, paske m fè anpil efò. Donk se pa bòz ki fè m moun ke m ye a, se travay mwen. Ok. E ou estime ke la ou gentan sòti tèt ou? Yeah. M jis ap tann moun ki vle envesti nan mwen plis. Donk, on moun k ap gade w la, se on moun ki di, waw, ok, se on moun ki te gen yon eksperyans e trè malerez an Ayiti, li travèse Chili, etan Chili fè move eksperyans. Erezman pou li, li jwenn avèk yon mennaj ki akonpaye l pandan 4 an, epi li pran vole, kounye a l kapab vole. Se pa mennaj non ki fè m vole. Wi, di, non, dizon ke de lè w rive Chili a, aprè move eksperyans, kounye a la ou jwenn yon mennaj ki akonpaye w pandan 4 an. Mwen menm, mwen dakò rete avè l, paske m konn sa m te vle. Mwen dakò kolabore ansanm avèk li, an depi de tout bagay. Ok? So, paske m te konn sa m vle, paske m konnen si m al fè tèt cho, kote m vle rive a, m p ap rive. Se stop mwen avèk yon moun, fokis sou yon sèl moun. Ok, ki objektif ou aktyèlman kounye? Objektif mwen? Oh, yo anpil wi. Bon, m ap goumen la aktyèlman pou m gen pwòp biznis pa mwen ki se yon store fizik. Ok, kote ke m gen espas avèk yon restoran tou. Ki bò, Chili oubyen isit? E Sendomeng? Bon, m poko konnen, gen bagay ki rete prive. M kite sa yo pèsonèl. Epi tou, m bezwen kòmsi tou, pou m jwenn yon moun, pou m, kòmsi pou m gon stabilite avèk yon moun. Paske depi ou nan tèt cho, m p ap chèche yon mennaj. Ou bezwen yon mennaj. M p ap chèche yon mennaj. Ou bezwen yon mennaj. Like, depi, non, oh, obvio, m bezwen yon moun nan vi m. M bezwen moun nan vi m pou m avanse a pwojè m yo. M pa ka avanse pou kò m. Ok, donk ou se yon espès de bòs? Bòs. Li pa oblije bòs non. Depi moun nan ka viv. Èske m oblije gen yon bòs nan vi m pou m avanse? M bezwen moun ki gen bon sans, ki gen menm rèv avè m, ki vle al yon kote. Bon, enben, e anons lan lanse. Yeah. Apre sa, m bezwen tou, kòmsi pou mwen, gon stabilite tou. Paske m pa wè stabilite pa m Chili. M bezwen gon stabilite. Ok. E rèv pa w pa twò pataje l, men sinon ke restoran epi. Gen lòt bagay, men gen lòt bagay ki rete pèsonèl. E nan domèn sinema kote tout moun konn. Oh, m bezwen pou m, oh, fòk m sou Netflix. Lòt semèn nan pou di, oh, gade la la m te fè emisyon avè l la, eh, yeah. Ak ki reyalizatè w travay? Ou konnen, se Chili. M te kòmanse fè bagay mwen yo. Pandan mwen vini isit lan, m poko kòmsi gen moun ke m travay ansanm avèk li. Se zanmi, ti zanmi m, ok, ki kòmsi konn fè de seri de bagay pou mwen. Men m ap chache yon reyalizatè serye ki vle avanse avè m, ki wè foug mwen, ki wè ke mwen kapab avanse avè l epi pou nou travay. Ok, trè byen, men e pawòl la lanse. Si Sam Photographie pa gentan pran l, lòt moun ap pran l. Bon, antouka, se te yon plezi pou n te resevwa la sœur d'art la, nou konnen ke nou renmen anpil sou Instagram. E sou TikTok tou, wi. Sou TikTok tou, e nou espere ke sa Menm si yo joure m anpil. Plezi. Pou kèl rezon y ap joure w konsa? Ben, se yon pakèt bann ti mesye Chili ki ap pede joure m paske yo pa ka manje m. Ou konnen, ou vini, ou vini nan yon peyi, ou fè 4 an avèk yon sèl nèg, e li k ap touche w, li k ap dis, li k ap dat. Ah, ok, nèg yo egri alò. Ah, mezanmi, ou sot nan bout dyab la konsa. Dyab la pa manje w. Eh, si te nan plas yo. Bon, antouka, la sè Darla, nou konn, nou te konn wè sou Facebook, sou Instagram, sou TikTok. La nou on ti jan konn on ti bagay de li anplis paske nou pa ale tout, pale de tout bagay yo nèt. Men antouka, nou espere ke emisyon sa te vrèman fè w plezi. Pa bliye, toujou al sou paj la sè Darla. TikTok li, Instagram li. La Sœur Darla, sou tout rezo sosyo nèt, on sèl non. Ok, epi Mabou Magazine, ale sou SFR. Jan nou konnen l deja, randevou on lòt fwa ankò pou n kapab fè on pi bèl emisyon toujou. Bye bye, tchaw tchaw. Merci, m ap salye manmi mwen, I love you. Mwa, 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 mwa. Futur mennaj mwen k ap gade m la. M ap tann bag la. E m ap salye tout fanatik fidèl la Sœur Darla yo, merci. San nou pa gen Darla, se gras a nou ki fè m tip moun ke m ye, se pa buzz non. Nou renmen m natirèlman. Ok, Darla ap tann yon moun ki pou vin di perfect li, ok? Ah wè, wè. Lè se tout baz 6 mwa nèt pou yo mennen. Ok, bye bye, à la prochaine. Ciao. Ciao.